kwè pèp ayisyen konprann diplomasi k ap fèt nan lanmò ex prezidan peyi a la Jovenel Moïse? M pa sur. Aprè presyon prezidan peyi Kolonbi a, mesye Ivan Duque, sou otorite ayisyèn yo pou ta pouse yo voye yo nan prizon nan peyi Etazini, sèt fwa si se kou pa fanmi ex militè sa yo la, m ap pale de madanm, m ap pale de frè, m ap pale de pwòch ki pran lari nan peyi Kolonbi, pli presizeman nan kapital peyi sa ki se Bogota, pou mande non sèlman bon jan kondisyon pou Kolonbyen sa yo ke arete akoz enplikasyon prezime yo nan touye ansyen prezidan Pierre Jovenel Moïse, men tou yo fè konnen ke se nan laprès ke yap tande, men yo pa gen asirans ke mari yo, ke frè yo, ke fanmi yo ki an Ayiti ta ap resevwa bon tretman. Kèk deklarasyon ki gen anpil diplomasi ladan, lè n konnen ke Konsil onorè Kolonbi a, Julio Santa, te vizite Kolonbyen yo e l te fè konnen ke mesye yo, yo byen gade yo. Mesye yo ap dòmi sou matla nèf, yo genyen chato do a dispozisyon yo pou kapab pran tout swen ki gen rapò ak ijyèn ki nesesè. Okontrè, yo ta tèlman ap byen trete 18 mèsenè sa yo, anpil detni ayisyen fè konnen ke sa se pa ti pri puiske yo menm y ap mal sèvi avèk yo, y ap mal dòmi e poutan leta ayisyen ap pran swen mesye sa yo, ba yo bon kote pou yo dòmi ki ta enplike nan touye èks prezidan peyi a Jovenel Moïse. Èske n tande byen? Si konsil onorè la vizite yo l di sa, daprè ou menm pou ki rezon prezidan ap fè presyon e sèt fwa si se fanmi moun sa yo la ki pran lari? Antouka rale on chèz, swiv ti repòtaj sa a kote ke moun yo te pran lari la ap mande jistis, ap mande pou yo byen trete mesye sa yo ki ta enplike nan touye ansyen prezidan peyi a, m ap pale de Jovenel Moïse, m ap tounen ak lòt detay trè enpòtan, ann fin swiv ti repòtaj sa a. Nan Bogota, Kolonbi, plis pase 20 manm fanmi ansyen sòlda kolonbyen ke Ayiti mete nan prizon an koneksyon avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la pran lari pou pwoteste lendi. Y ap mande pou lajistis ayisyèn trete yo yon fason ki jis. Manifestasyon an dewoule kèk minit sèlman anvan yon rankont avèk responsab ministè afè etranjè kolonbyen an. Prezidan Jovenel Moïse mouri asasinen 7 jiyè. Lapolis arete 18 Kolonbyen an koneksyon avèk atak la. Gen 4 lòt ki te mouri apre asasina a epi gen 3 ki nan mawon. Kèk nan manifestan yo di yo pa konnen sa k devni kadav fanmi yo. Pou sa k nan mawon yo, yo di yo konsidere yo tankou moun ki disparèt e yo pè pou Ayisyen pa kenbe yo ilegalman. Nathalie Andrade se madanm èks-sòlda kolonbyen Carlos Giovanni Guerrero Torres ki fèmen nan prizon ann Ayiti. Li di pifò enfòmasyon li genyen sou mari li se nan televizyon li pran l. Gouvènman an dwe di egzakteman konbyen moun yo arete, konbyen moun ki mouri. Nou aprann nan laprès ke 4 mouri, nou pa konnen ki kote kadav yo ye. Nou mande pou yo rapatriye yo pou pèmèt anketè egzaminen kadav yo atravè yon pwosesis legal. Kadav yo gen yon istwa pou yo rakonte. Julian Andres Gomez se frè èks-sòlda John Hiro Ramirez Gomez, ki nan prizon ann Ayiti tou. Li di otorite yo poko ba li prèv ke frè li sen e sof. 32 días que lleva sus cuerpos allá. Misye di, sa fè 32 jou depi kadav yo Ayiti e nou pa konn anyen. Ministè Afè Etranjè a pale sèlman, men li pa ba nou okenn prèv kredib ke mesye yo anfòm, ke yo vivan, ke lavi yo pa an danje. Nou mande otorite yo koute sa n ap di e pa kite konpatriyòt nou yo poukont yo nan yon twou koukou. Fanmi prizonye yo mande Komisyon Entè-Ameriken Dwa Moun nan pou l entèveni e ensiste pou Kolonbyen yo gen aksè a yon pwosesis legal ki lib e onèt pandan y ap tann dewoulman pwosè yo. Otorite kolonbyen yo di pifò èks-sòlda yo ki te vwayaje Ayiti te konprann yo ta pral sekirize yon kliyan ke yo pa nonmen. Nou konprann kounya? Antouka na di m te di nou sa, si n pa veye kò nou, Diplomasi ke peyi Kolonbi ap itilize la, lè se pa prezidan ki fè presyon, Lè se pa fanmi moun sa yo, m garanti w, li posib si n pa met gason nan tay nou la, pou otorite ayisyèn yo voye kolonbyen sa yo la nan yon lòt peyi, epi aprè yon ti tan, ou pa janm tande pale de dosye sa ankò. Alò ke, plis pase yon mwa, Kolonbyen yo nan men otorite yo pa janm gen anyen serye k di vrèman, paske jiskaprezan, vrè kòmanditè, moun ki ta finanse zak sasinay la, Kolonbyen yo pako janm bay non, alò ke yo te nan reyinyon, te nan tout monte desann. Humm. Lòt dosye, ta sanble, Resous Lapolis Nasyonal Dayiti li fini puiske sa fè plis pase yon mwa depi ke ex prezidan te pèdi lavi l, dènye entèvansyon ke lapolis li fè a pa gen anyen de nouvo ki di sinon menm pawòl ki te di deja yo, sinon menm moun ke yo te arete yo ke yo prezante. Eske sa vle di ke resous lapolis li fini ou di mwens gwo towo k ta finanse zak sasinay sa a tèlman pwisan Ankèt la, li tou fini la, puiske sa fè deja plis pase yon mwa, yon prezidan yon peyi, anyen poko di de serye. Ann imajine se ti Pyè se ti Jak ta pèdi lavi l, m pa bezwen di w, yo pa t ap menm mennen ankèt pou ou, ou di mwens, si yo mennen l, se t ap menm chanson an, l'enquête se poursuit. Jiskaprezan, genyen Kolonbyen ki an kaval, yo pa janm depoze lapat sou yo. Poukisa? Alò ke yo rete ann Ayiti. Sa fè yo pa kapab jwenn yo. Sa se youn. Dezyèmman, kote moun ki te reyini ak Kolonbyen yo? Kote moun ki te depanse kòb alò ke Kolonbyen yo nan men yo e gen ase eleman pou ta retrase moun sa yo? Antouka, an nou swiv dènyè konferans de près sa ke lapolis li te bay nan kòmantè yo ou menm al di m èske gen espwa Pou peyi a jwenn jistis, èske gen espwa pou yo ta fouke la ragagann moun sa yo k ta kòmandite zak sila ki ta depanse pou touye èks prezidan peyi a Jovenel Moïse? An nou swiv kòman sa l te ye, pa bliye m renmen w anpil mwen rele Wisly Jean, si w pa kwè m pap janm sispann di w sa. M ap ba w randevou yon lòt sòti, que Dieu bénisse Haïti. Pandan yon konferans pou laprès Polis Nasyonal Ayisyen an bay nan Pòtoprens lendi, Pòtpawòl PNH la, Marie Michelle Verrier konfime arestasyon 8 lòt polisye an koneksyon avèk konplo pou asasinen Prezidan Moïse la. E yon rezime 224 paj. E nan kad dosye sa a, gen 44 moun ki te rive entèpele. 44 moun sa yo gen 18 kolonbyen, Men lis moun nan yo. Gen 4 Ayisyano-Ameriken e nou gen 22 Ayisyen. Pami 22 Ayisyen sa yo, nou gen 20 polisye. Sa fè yon mwa depi ke PNH ap mennen ankèt sou asasina a, men li poko klè kiyès ki dèyè konplo sa a, ni kiyès ki finanse l. Pami moun yo arete yo gen 18 èks sòlda kolonbyen ak 20 polisye ayisyen. 40 480 dola US e 117 475 goud. Otorite yo kontinye chache plizyè sispèk, pami yo yon ansyen senatè, yon responsab jidisyè avèk yon jij Kou Siprèm nan. Gouvènman ayisyen an mande Nasyonzini louvri yon ankèt espesyal sou asasina a, men l'ONU poko bay yon repons.